Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas: YouTube, Lifet Nelson; Facebook, Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos. Zanmi Hola Migrante, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou e n ap di w byenvini nan emisyon pa w lan ki se Hola Migrante, jou ki lendi 13 avril 2020 an, espesyalman nan peyi Chili, vil Temuco, rejyon Araucanía. N ap di w toujou rete branche ansanm avè nou avèk emisyon sa ki toujou pote dè enfòmasyon trè espesyal pou ou menm sou kesyon kowonaviris lan, sou ravaj l ap fè nan mond lan, espesyalman nan peyi Chili avèk kèk ti pwen tou pafwa nou debat sou konpatriyòt ayisyen nou yo. Se yon plezi pou nou ansanm avè w, n ap di w rete branche, n ap retounen pou bilten enfòmasyon pou jodi lendi 13 avril 2020. Yon maladi k simen lapèrèz, kowonaviris, li fè lemonn tranble, yeah. Lavi menm pa bay lanmen, pa pran lanmen, konsa w ka epanye, evite rasanbleman, rete lakay, swiv tout konsiy yo. Yon lòt fwa, nou di w gwo bonjou, gwo bonswa pou ou. Se toujou yon plezi pou nou ansanm avè w e nou di w kenbe fèm, kontinye rete swiv nou sou Hola Migrante, chanèl YouTube Lifet Nelson an ki ap pote dè enfòmasyon trè enpòtan pou ou. San Ayiti, kowonaviris, jou ki te samdi 11 avril 2020 an, ministè sante piblik te anonse yo deja anrejistre 33 ka kowonaviris e yo genyen 3 moun ki deja pèdi lavi yo nan kesyon kowonaviris e yo anonse tou yo genyen 373 moun ki deja sispèk sou kesyon kowonaviris nan peyi Dayiti. Toujou nan peyi Dayiti, genyen yon ekip jèn, anpil nan moun an Ayiti pa genyen konfyans nan anpil pawòl gouvènman peyi Dayiti ap di sou kesyon kowonaviris e se youn nan rezon okenn moun yo pa fè okenn pridans nan peyi a e li vrèman grav. Nou pral envite w gade ansanm avèk nou yon videyo kote moun yo ap pran plezi yo e y ap site non prezidan peyi a e y ap pale de kowonaviris, se vrèman tèrib, vrèman difisil. An nou swiv videyo sa. Kite Ayiti pou nou antre nan peyi Chili, jou ki lendi 13 avril 2020 an, Ministè Sante Piblik nan peyi Chili deja anrejistre 312 nouvo ka kowonaviris e ka a kòmanse ap bese e ki ba yo yon total de 7525 moun ke yo deja jwenn ki genyen kowonaviris e yo anrejistre sèlman 2 moun ki mouri pou jou sa e ki ba yo yon total de 82 moun e n ap raple w ke nan 2 moun ki mouri sa yo gen youn ki mouri nan rejyon metwopolitèn nan e gen youn ki mouri nan rejyon Magallanes. Sou-sekretè sante piblik nan peyi Chili an, ki se Arturo Zúñiga, anonse genyen 387 moun ki ospitalize, ladan yo genyen 330 ki konekte anba vantilatè mekanik e nan 330 sa yo li anonse genyen 100 ladan yo ki nan yon sitiyasyon trè kritik. An menm tan tou yo te anonse genyen 5158 moun ki aktiv, sa vle di moun sa yo genyen posibilite pou yo kontamine, pou yo genyen viris kowona lakay yo, kovid 19 la, e se rezon sa y ap trè pridan ansanm avèk moun sa yo. An menm tan tou yo te bay konbyen moun ki rekipere, genyen 2367 moun ki deja rekipere. Yon lòt bò, minis sante a ki se Jaime Mañalich anonse ke yo pral travay pou yo kapab bay moun ki rekipere yo yon sètifika nan men yo, k ap yon dokiman k ap genyen pou idantifye ke moun sa yo pa reprezante. yon danje pou sosyete a. Vrèman enpòtan pou moun sa genyen l nan men l e li te di tou genyen de komin ki pral soti nan karantèn e gen de komin k ap antre an karantèn. Zanmi fanmi ou menm k ap viv nan vil Temuco de las Casas pa bliye ke ou an karantèn pou jis jedi k ap 16 avril 2020 an e se rezon sa m ap di w kontinye pran plis prekosyon kontinye fè plis pridans pa bliye si w vyole règ jwèt la ou gen amann w ap peye e ou genyen prizon ke ou kapab pran se youn nan rezon ke nou toujou la pou nou sansibilize w pou w kapab pa tonbe nan youn nan kondisyon sa yo. Se vrèman enpòtan pou aplike règ jwèt la. Zanmi m, fanmi m, se tout ti enfòmasyon sa nou te genyen pou ou pou jodi 13 avril 2020 an. Se t on plezi pou m te ansanm avè w avèk zanmi w Lifèt Nelson avèk Hola Migrante e akonpanye nou Malicha Caltes ki trè lwen men ki toujou la ansanm avè nou malgre li pa prezan. Mèsi, pa bliye mete kach nen lè w ap soti. Babay zanmi m. A la pwochèn. Hora Migrante.